Mes frères et sœurs dans le Seigneur, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E pa bliye, nan moman sa, e se frè Sorel ki avè w nan moman, nan lè midi sa. Frè e sè, mwen vini la, se pou m ka pote yon konsèy pou chak fanmi, pou chak mesye marye, pou chak madan marye. Ok? Pou chak mesye marye, pou chak madan marye. Mwen vin pote konsèy sa pou nou chak. Men avan mwen ban nou konsèy sa, m ap mande nou tanpri, ann nou koube tèt nou pou nou kapab remèt Bondye konsèy la. Koube tèt nou, nou pral priye ansanm. Notre Père, notre Dieu, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Senyè pou gras ou, pou amou w, pou favè ke w akòde anvè nou. Ou pèmèt nou pase demi jou, ou pwoteje nou, ou pran swen nou, ou gide nou san okenn malè, aksidan pa kapab rive nou. Nou sèlman te kapab wi nou sèl de peche, nou vin mande w padon pou peche nou yo, padon fot nou yo, padon pou tout transgresyon sa nou komèt devan w. Lave nou, pirifye nou, rann nou pi blan ke lanèj. Beni tout jèn gason, tout jèn fi, sa k nan Sendomeng, sa k Ayiti, sa k Chili, Brezil, Miami, Kanada, e Mestik, Senyè. E m ap mande w kapab antre nan lavi yo, beni yo chaken, pwoteje yo, pa kite yo sèl. Fè sa, mesaj sa nou pral pataje avè yo a, fè yo va jwenn yon bagay andedan. Chè frè e sè dan le Senyè, Jezi bon. Jezi bon. Si ou menm se moun Jezi a, leve men w, di mèsi Senyè dèske m te gen w nan lavi m. Di mèsi Senyè dèske m te genyen w devan m t ap swiv ou. Di mèsi Senyè dèske m te genyen w nan lavi m k ap gide m, k ap mennen m nan bon chemen, k ap trase yon wout pou mwen, yon wout pèsòn moun pa kapab fè l pou mwen, pa kapab trase l. Ok, jodi a ke mwen vin pote mesaj sa pou mesye marye, madam marye. Dabò banm pran mesye yo avan. Jodi a mesye yo, m vle pale avè nou. M vle pale avè nou antanke mesye marye, antanke chèf de fanmi, antanke chèf mezon an. Lè m di chèf fanmiy lan, gen anpil mesye marye, lè y ap marye, yo di, pastè a mande, èske w renmen fanm nan? Yo di, wi, mwen renmen l. Pastè a mande, èske ou renmen l ni nan maladi, nan grangou, nan tristès? Yo di, wi, mwen renmen l. Men, lè ou rive anndan kay, ou koumanse abite avèk moun nan, ou kòmanse wè moun nan devan w, lè ou te konn ap ansanm avèk koze ak moun nan, ki te li te byen kanpe, ou renmen l. Men 2 ane, 3 ane, w ap manyen tete yo, w ap vin, w ap manyen tete yo, w abite ansanm avè l, li gentan gen yon pitit, lè sa tete a te kanpe, tete a kòmanse tonbe. Tete a kòmanse ap pandje. Lè sa, ou gentan vin wè moun sa pa moun paw la, li pa ka fè madanm ou ankò. Sa k ap pase w? Èske se li, se lè w te pran l kay granmoun li, èske ou te jwenn tete l ap tonbe? Èske lè w te pran l kay granmoun li, ou te jwenn li a yon pitit, de pitit? Non. Yo te ba ou li te byen kanpe, li te byen anfòm, yo te ba ou l konsa. Poukisa? Poukisa lè li vin gen 2, 3 ane nan men w, ou gentan wè l, li tounen yon vye moun? Ou gentan vin wè tete l pa kanpe, ou pa bezwen l, li pa ka fè madanm ou ankò, lè sa w al chèche yon moun deyò. Yon lòt fi ki tete kanpe, yon lòt fi bèl, bèl ti bout mouda, yon lòt fi ki gen bèl, bèl zye, bèl, bèl, sa m te ka di a, bèl zye, bèl bouch kanpe, bèl tete kanpe. Poukisa se moun sa w al chèche met anfas li? Le jou w fè sa, fanm nan pa dwe respekte w ankò non. Fanm nan pa dwe kenbe. Si w fè sa, fanm nan ka fè sa tou. Li ka fè sa tou. Paske w fè sa. Paske se ou ki fè l anvan. Jodi a ou wè mesye marye yo menm, yo menm pran telefòn yo, yo mete 5 kòd, 7 kòd sou li, 8 kòd, kòd sou Facebook, kòd sou TikTok, kòd sou YouTube, kòd sou WhatsApp. Yo mete kòd sou tout nèt pou madanm yo pa fouye telefòn yo. Poukisa w fè sa? Sa k fè w fè sa se paske ou konnen gon defo. Jodi a m vin di w sa frè m. Ou menm ki konn mete kòd sou telefòn ou, ou menm ki konn ap gade madanm ou te genyen an, ou te pran lakay paran l, ou te pran lakay paran l, li te byen kanpe, li te byen anfòm, li te byen bèl, lè sa ou gentan fin, ou menm ki fin kraze, ou fin kraze tete l, ou fin kraze l, lè sa ou pa, ou wè l vin, ou wè li pa bèl pou ou. Poukisa ou pa, lè w wè li pa bèl pou ou pa repare l? Repare l! Repare, repare l. Ou sipoze repare l. Se ou k pou repare l. Se pa lòt moun k ap repare l pou ou. Kon ou pa ka repare l, ou gade ou wè yon lòt, li jwenn yon lòt. Lòt la mete l byen anfòm, lè sa yon gwo kè pran w. Jodi a gen pwòp nèg menm. Yo gen fanm nan depi yo fin fè yo fin fè yon 2 jou avè l, yon ane avè l, yo fout li deyò. Tout sa li te genyen e tout sa fanm nan te genyen, yo pran yo. Tout sa fanm nan te achte met anndan kay, yo pran yo, yo mete l deyò avèk sèl ti rad li te genyen. Kote sa prale? Sa pa bon. Sa pa bon. Si se ou, si se ou k pa ka wè l, ou pa dwe mete l deyò ak sa l, tout sa l te genyen ou pran yo epi w mete yo deyò avèk sèl ti zo rad li. Sa se mechanste. Ou menm kretyen jodi a, ou menm se yon modèl pou mond lan. Ou menm se yon limyè pou mond lan. Ou menm kretyen jodi a, si ou se yon modèl pou mond lan, gen yon seri de bagay ou pa ka fè yo. Ou pa ka fè yon seri de bagay. Ou pa ka ap fè sa pou te pou moun mond lan ta fè. Se ou menm, ou menm w ap fè. Si w ap fè, ou pa ka preche moun non. Ou pa ka preche moun. Lè w legliz, lè w legliz, tout moun wè w se bon moun. Men lè w lakay ou, ou nan wout, ou pa demontre, ou pa gen konpòteman kretyen. Li lè tan pou nou chanje. Li lè tan pou nou di mond lan babay. Li lè tan pou nou pa bay anyen nan mond lan enpòtans ke Bondye. Menm mesye marye jodi a m vle di nou sa. Lè w wè madanm ou ansanm avè w nan kay, manyen l, jwe avè l, men ata timoun yo jwe avè yo, fè yo santi, fè yo santi w avè yo. Lè gen grangou pou pa gen moun k ap konnen. Lè nou swaf dlo pa gen moun k ap konnen. Depi nou nan joure tout jounen, nan fache tout jounen, anvan nèg la manyen w, ou deja, anvan fanm nan ta di, cheri, cheri, vini, vini m pale w, avanse bò kote m, ou prèske pou ta tire pye, ou tankou yon milèt. Non, sa pa bon. Menm madan marye jodi a, kounye a m avè nou. Gen madan marye, lè pastè ap marye yo di yo renmen madanm yo, yo renmen mari yo, ni nan maladi, ni nan grangou, ni nan kalamite. Kon yo rive, kon yo fin marye, yo gen de twa ane ak madanm nan, ak mari a, yo wè, yo gentan wè mari a pa mezi pye yo, yo gentan wè mari a pa sanble avè yo, yo gentan vle bat mari a, tout sa yo di mari a se li pou pase, mari a prèske pa ka pale nan kay la. Yo gentan chèf, anvan mari a pale yo prèske met baton, met men nan gagann li, met men nan lestomak li. Lè w fè sa ou menm, sa w di mari a? Ou mete 4, 5 kòd, 6 kòd sou telefòn ou. Ou mete 4, 5, 6 kòd sou telefòn ou. Poukisa w mete yo? Kòd sou Facebook ou mete yon kòd, sou TikTok ou mete yon kòd, sou Messenger ou mete yon kòd, sou WhatsApp ou mete yon kòd. Hein? Si w mete kòd sou tout aplikasyon sa yo, sa w vle di? Ou gon defo. Ou gon defo, wi, ou gen yon defo. Jodi a m vin di w, madan marye, pran reskonsablite w, tande. M vin di w, madan marye, kite tout defo w genyen an, tande. Ou anndan legliz w ap pale, w ap pale frè w la mal. Ou anndan legliz, w ap pale sè a mal. Sè a parèt yon ti papye jodi a, w ap gentan ap gade l anba, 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 anba. Frè a parèt jodi a la, ou gentan gade anba, anba, w ap gade anba. E samdi a m wè li te vin legliz la, li bay vye sa a wi. Jodi a li vin legliz avè l. Li lè li tan pou kite bagay sa yo. Li lè li tan pou kite bagay sa yo. Li lè li tan pou kite mond lan. Li lè li tan pou kite defo sa yo. Sè a vini legliz la jodi a, li vini avèk yon jip. Samdi oubyen dimanch, lè li retounen avè li legliz la, ou gentan di samdi a li te vin legliz la avè l. Ou gentan di, sè sa pa gen. O frè m ak sè m yo. Pa sipoze di sa. Lè jou di sa li menm li pa tande, men Bondye nan syèl la tande sa. Bondye nan syèl la tande sa. Tout sa w ap di, tout sa w ap fè, Bondye nan syèl la ap gade. Lè w konnen pastè a p ap wè w, dyak la p ap wè w, ansyen legliz la p ap wè w, sa w ap fè lakay ou, sa w ap fè anndan chanm ou, sa w ap di lakay ou, w ap rele zanmi w, w ap pale yon lòt sè legliz mal, w ap rele frè w la, w ap pale yon lòt frè legliz mal, w ap rele yon moun ki deyò, ou menm ap rele moun ki deyò, w ap pale moun, w ap defini legliz, w ap kraze legliz. Jodi a m vle pou tout, m vle pou legliz, pou legliz jodi a, pou legliz jodi a chanje konpòteman sa, chanje defo sa, defo sa. Defo sa li lè pou nou kite manm legliz, madan marye legliz, mesye marye legliz, jèn legliz, timoun legliz, li lè tan pou nou kite defo sa, pou nou kite sistèm sa nou genyen. Nou anndan legliz, nou anndan legliz, epi nou gen yon lòt dye n ap adore. Nou anndan legliz, nou menm machin, e mesye marye yo, nou gen yon lòt fanm. Nou anndan legliz, madan marye yo, nou gen yon lòt nèg. Nou gen yon anndan legliz, madan marye yo, nou gen yon dye n ap adore. Yon lòt dye n ap adore, yon lòt, yon bò. Si w pa ka sa, di w pa ka sa. Si w se sa, di se ou menm se sa w ye. Si w pa ka sa, di w pa ka sa. Si w se sa, di se sa w ye. Si w se kretyen, se kretyen ou ye, se kretyen ou ye, se pa ban w al chofe. Fè wè sa. Fè wè sa. Fè wè sa. Jodi a, pafwa m konn ap priye, m ap di Bondye, m ta renmen mouri nan pye w jiska lafen pou jiska lamò. M ta renmen rete nan pye w jistan m mouri. M ta renmen m rete nan pye w ata w retounen vin chèche m. M ta renmen w retounen ata ke ou di sètase pou mwen, mizè fini pou mwen, kalamite fini pou mwen, pèsekisyon fini pou mwen. M ta renmen di sa lè m ap priye, m toujou di sa. M toujou di Bondye, gade fanmiy mwen, gade frè sè m yo, gade zanmi m yo, gade kamarad mwen yo, gade moun ki ap travèse moman difisil, moun ki ap pran pèsekisyon, ap pèsekite yo adwat, yo pa wè agoch, yo pa wè adwat, yo pa wè devan, yo pa wè dèyè. Jodi a sè m, frè m, kilè w ap di lemonn babay? Kilè w ap ay di lemonn babay? Kilè w ap ay di lemonn, lemonn, m kite w, m kite w nèt. Lemonn, m kite w, m p ap tounen nan ou ankò. Lemonn, m kite w, m p ap tounen ankò. Asafolè, m kite w, m p ap tounen ankò. Benitye, m kite w, m p ap tounen ankò. M kite w, m kite w nèt. M pa bezwen w ankò, paske m rankontre yon nèg, yon nèg ki se mèt syèl la, mèt tè a, li p ap lage m yon pa. Mwen jwenn tout bon bagay yo lakay li, mwen jwenn yo, m p ap tounen. Di sa, di sa, di sa. Di sa. Bondye, Bondye, wè, si tèlman Bondye renmen mesaj la jodi a, mezanmi. Si tèlman Bondye renmen mesaj la, l ap lage lapli, l ap lage benediksyon sou mesaj la, sou nou kote nou rete a, n ap tande lapli ap tonbe, se benediksyon Bondye ap lage. Benediksyon Bondye ap lage. Benediksyon Bondye ap lage. Bondye sitèlman renmen nou. Bondye sitèlman renmen nou. Li di nou, li di nou vin jwenn li. Nou menm ki santi nou abandone, nou menm ki fatige, nou menm ki santi nou abandone, nou menm ki santi nou santi nou pa kapab, retounen vin jwenn li. Retounen vin jwenn li. Retounen, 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 retounen. Ou menm ki te vle abandone, ou menm ki konn ap pale sè w mal, ou menm ki konn ap di w, ap di m pap tounen legliz ankò, ou menm ki konn ap di legliz sa m pa bezwen l, m pap frekante legliz sa ankò, m vle w chanje ay mande Bondye padon maten, sè m ak frè m yo. Kilè, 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 di sa. Di Bondye kilè. Di Bondye kilè, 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 kilè w ap vin chèche m, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke sou tè sa. M bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke sou tè sa. M bouke, m bouke, m bouke, m bouke, m bouke sou tè sa. M santi m pa ka rete ankò. M santi m bouke. M santi m bouke ak kalamite, ak imilyasyon, desepsyon, kalamite yo. M bouke avè yo. Move tretman y ap ban mwen, move tretman manman ap ban mwen, move tretman papa ap ban mwen. M bouke avè yo, m bouke avè yo, frè m ak sè m, pou yo di sa. Yo di lemonn pa bay, yo di lemonn pa bay, pa bay, pa bay, pa bay, pa bay. Yo di lemonn pa bay, yo di lemonn pa bay jodi a. Pandan se tan w anndan legliz, ou ka anndan legliz ou nan yon lemond wi. Ou konn sa m ap di w la? Ou ka anndan legliz ou lemond. Ou ka anndan legliz ou lemond. Se pa lè w deyò ou pa vin legliz ou nan mond la non. Ou ka anndan legliz ou lemond wi. W ap di se kretyen w ye. Montre m prèv kretyen w la. Konpòteman w make kretyen. Konpòteman w make kretyen. Èske jès w ap fè yo make kretyen? Èske jès w ap fè yo montre ou menm se yon pitit Bondye w ye? Èske jès w ap fè yo montre m se yon, èske yo montre lemond ou menm se yon moun ki mache tou sove, ou sipoze mache tou sove? Se pou di alelouya, alelouya. Se pou di sa. Moun ki sove a, li sipoze mache de men anlè, pou l ap di alelouya! Bondye bon. Bondye se mèt syèl la ak tè a, li fè sa l vle. Frè m ak sè mwen yo, jodi a m ap di nou sa. Jodi a ke m pral di nou sa jodi a, Bondye gen yon plan pou chak pitit li. Bondye gen yon plan pou chak pitit li. Bondye ap trase wout pou chak pitit li. Bondye fè sa l vle. Li di sa l vle. Li ale kote l vle. Li antre kote l vle. Jodi a kòm nou wè lapli a, Bondye ap lage yon benediksyon pou nou. Frè m ak sè mwen yo, jodi a ke m ap di nou Bondye renmen nou. Bondye sitèlman renmen nou, li voye yon sèl pitit li genyen vin mouri pou nou, ki se Jezi Kris de Nazarèt. Frè m ak sè mwen yo, m pral, lè a deja rive, m pral sòti la. M p ap rete anpil malgre m wè lapli ap tonbe. M p ap rete anpil, frè m ak sè mwen yo. Si w renmen mesaj la, si w renmen mesaj la, ou menm madan marye, si w, m konnen gen madan marye ki pa, ki dwa pa renmen mesaj la, gen mouche marye ki dwa pa renmen mesaj la, men Bondye ap renmen mesaj la. Ou menm frè m, si w renmen mesaj la, di amèn twa fwa. E sa va make anba videyo a, w ap tann rès la, m ap vin avèk rès mesaj la pou ou, m ap vin avèk rès prèch la pou ou, paske Bondye vle montre m le vrè chemen, le vrè chemen yo. Chemen an, se kite lemond, antre anba zèl Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Frè m ak sè mwen yo nan Lesenyè, m ap kapab di nou bon apremidi. M ap kapab di nou met tout pawòl sa an pratik konsa pou nan Bondye ki gen tout pouvwa a ap fè chemen pou ou, l ap fè wout pou ou. Konsa, mwen menm avè w konsa, mwen menm avè w konsa n ap. prepare nou, n ap prepare nou pou wayòm syèl la, lè Jezi retounen, pou nou kapab reklame l kòm wa dè wa, kòm sovè pèsonèl nou, kòm mèt nou, kòm kreyatè nou, kòm Bondye k pa janm lage nou an, kòm Bondye k pa janm kite nou an pàn, nan pwoblèm, nan difikilte, nan tout pwoblèm k ap travèse, imilyasyon, desepsyon yo, Bondye ap toujou la. Bondye ap toujou la, toujou la, toujou la. Chè frè e sè dan le Senyè, moman sa a, konbyen moun ki la k ta renmen jwenn Bondye? Konbyen moun ki ta la, ki ta vle vin jwenn Bondye ki gen tout pouvwa a, Bondye mèt syèl la ak tè a? Gade kijan li fè m chèlbè, gade kijan li fè m gen bon mikwo m ap pale. M pa t janm kwè sa, se te mwen menm ki ta la. M pa t janm kwè sa, se te mwen menm ki ta mete yon vès jodi a. M pa t janm kwè sa, se te mwen menm ki ta mete yon soulye jodi a. M pa janm kwè jodi a, se te mwen ki ta mete yon kòl jodi a, ki ta mete yon linèt, ta gen yon telefòn nan men mwen. Men Bondye gen tout pouvwa, Bondye fè m gen yo. E Bondye ap kontinye fè wout pou nou. Frè m ak sè mwen yo, nou p ap ret anpil, lè a rive sou nou. Ou menm, kote w pral tande mesaj sa a, mete ajenou, di Bondye, mwen vle swiv ou jiska lafen, jiska lamò. Men jan chante a di sa, mwen vle swiv ou, nenpòt jan sa ye. Mwen vle swiv ou, nenpòt jan sa ye. Mwen vle swiv ou, nenpòt jan sa ye. Mwen vle swiv ou, nèt ale. Mwen vle swiv ou, nenpòt jan sa ye. Mwen vle swiv ou, menm lè mwen pa kapab. Mwen vle swiv ou, menm lè y ap pale mal. Mwen vle swiv ou, nèt ale. Frè m ak sè mwen yo, ke Bondye beni nou nan pouvwa l, ke Bondye rete ansanm avè nou. N ap tounen nan lòt videyo ankò. Babay, babay. Ke Bondye beni nou. Amèn, amèn.